Adje! Gade pwoblèm nou, gade pwoblèm nou, gade pwoblèm nou, mesye, gade pwoblèm nou. Sa fè 8 jou yon jenn fanm nan yon kay m ap chache li, m pa ka wè li. E kote jenn fanm sa ye? Kote jenn fanm nan ye, m pa konnen kote jenn fanm nan ye. M pa wè li nan kay la. Gen dlo pou chache. Gen chodyè pou fè. M pa janm wè jenn fanm sa. A, nan kou sa, lak manman l ki konnen. Lak manman l ki konnen. Fò manman l konn kote l ye. Kounye a la, li kay nèg. Madanm! Mwen bezwen w. E kote jenn fanm nan? Bon, se yon pwoblèm yo te bay fè lekòl la. Yo te bay fè pwoblèm nan kounye a la, y ap chache solisyon pou li ka jwenn pwoblèm nan yo te bay fè. Li m pa konnen, li ka chita bò devan tou. Lè byen, pa pran joure pou sa. Li la, e pa kay nèg. Ki nèg sa? Timoun nan nou lekòl, w ap mete nèg devan. Non. Lè li ta pale nan nèg, li t ap di w? Non, se pwoblèm. Pase mwen, pitit an m pale twò fen. Li t ap di w. Non. E nou menm nan? Non, non, non. Se nou menm nan. Se pa vre, monchè. Men m ap manke touye nou. Non. M ap manke touye nou. M ap manke touye nou. Non. M ap manke touye nou. Li da pwoblèm li. M ap vini, m ap chache pwoblèm. Li ap chache. M ap chache pwoblèm. Solisyon yo te bay fè a, se li ap chache. Bon sa granmoun sa gen menm nan kòl menm sa ti granmoun sa gen. Sa yon solisyon, yon pwoblèm yo bay rezoud y ap chache solisyon li, bon yon sèl nèg, nèg, nèg. Action. Adje mesye se pa pou dat non yo banm pwoblèm sa pou m fè m pa janm ka jwenn solisyon an. Jodi a m resi jwenn solisyon pwoblèm sa. M kontan dèske m resi jwenn solisyon pwoblèm nan. M konnen papi m pral fè pale anpil, li pral di se lakay ti gason m soti. Pa gen granmoun anmèdan konsa. Action! Dat m ap chache pitit sa, dat m ap chache pitit sa pou m jwenn li, m pa ka jwenn li. Kote pitit la ye? Fè manje lakay la, li p ap manje. Fè manje lakay la, pitit la pa manje. Sa pou m fè? M ap lage kò m deyò pou m al gade. Lage kò m deyò pou m al gade. Bon, sa w gen konsa w ap pale konsa, papa? E ou kote w te ye, jenn fanm? Bon, m te gentan di w se yon pwoblèm m al fè. M soti m al fè pwoblèm. Wi. Yon solisyon pwoblèm m ap chèche. Yon solisyon pwoblèm. Kote w jwenn koze solisyon pwoblèm sa a? Solisyon pwoblèm sa a kote li soti? Solisyon pwoblèm lan, m gen 8 jou depi m ap fè pwoblèm sa m poko janm ka jwenn solisyon an. Se jodi a m resi jwenn solisyon pwoblèm lan. Solisyon an se Ayisyen pa te egziste. Ayisyen pa te egziste papa. Se pandan e Bondye ap fè lòt nasyon yo, l ap kreye yo, te gon ti rès ki rete, li pran yo. Li ta pral jete yo, apre li di non m p ap jete yo non, li pran yo, li di sa ka fè yon bagay. Pandan l fin pran yo, li pral avè yo, Ayisyen tou kreye. Kòman sa? Kote pitit la jwenn koulè pawòl sa l ape di? Pou kisa?